ayisyen an te un peu fasil. Men anglè a, ooh, Leta pete fyèl mwen nan anglè a. Paske si m fè egzamen an, m ap swe, Leta pete fyèl mwen nan anglè a. Wi, syans sosyal la se matyè prefere m, m te byen fè l. E tout sa m fè yo te bon, paske ladan l m kwè. Men anglè a, m pa si de sa m fè yo, paske Leta pete fyèl mwen nan anglè a. Men, kòm nou konnen ke anglè pa lang nou, se vre Leta mete l nan pwogram edikatif nou, e pa rapò avèk reyisit la, kòman w wè l, èske depi jodi a ou reyisit oubyen depi yè? Depi premye jou egzamen an, m gentan konnen m pase. Ok. E lòt timoun ki te bò kote w yo, kòman ou te wè eksperyans lan avèk yo? Eksperyans lan te byen pase paske nou te fon sèl, li te byen pase. Ok. E ou soti nan ki lekòl? Step by Step. Step by Step. Alò, e si w gen yon mesaj pou elèv nevyèm yo, lòt rès elèv yo, ou di mwens pou elèv ki gen pou al konpoze egzamen nevyèm lane k ap vini, ki sa l t ap ye? Konsèy m ap pote pou yo, etidye, travay, lè pwofesè a ap travay, e pa deranje sa. Nou konpoze. Nou konpoze, e ou gentan espere reyisit la depi jodi a oubyen? Ok, jodi a ou te fè konbyen matyè? Ou kapab site yo pou nou? M te fè ese edikasyon a la sitwayènte, m te fè anglè epi syans sosyal. Ok, men nan 3 egzamen sa yo, e ou espere ke w ap fè fòt nòt pou yo? Sèl anglè a, jodi a, mwen bagay yo te yon ti jan difisil. Men rès egzamen yo, tout bagay ok. Nou pa konn pou pi devan kijan sa ap ye, men jiska mentnan tout bagay ok. Ok, pa rapò a 3 jou egzamen ke w fè jodi a, kisa w espere de 3 jou egzamen sa? Tankou kisa? Èske w espere ke reyisit lan depi nan twazyèm jou a oubyen dènye jou a? Jodi a, depi jodi, 1350 pwen an fèt depi jodi a. Ay, demen la m pral met rès bagay yo dèyè l. Magatti li ka rive demen. Men depi jodi a, m gentan konnen m pase. Ok, alò nou kapab espere yon loreya lakay ou? Non, mwen p ap di loreya. Paske ou konnen, pa rapò a lòt timoun ki genyen tou, mwen m p ap di loreya. M ka di m ka loreya pou lekòl la, men m pa ka kontinye pou rès la. Yon mesaj pou tout etidyan, elèv parèy ou yo ki sot sibi egzamen sa, sa l ap ye? M ap di yo kenbe fèm, pa lage, pou yo etidye, travay plis, epi pou yo jwenn reyisit yo. Egzamen difisil pase sa, men si twazyèm jou a la pou mwen menm m gentan pase. Mwen m gentan pase e mwen menm se dèyè loreya m ap, e pou loreya m ap travay mwen menm depi sa. Ok, ou espere reyisit la depi jodi a oubyen demen? Non, m espere reyisit la depi yè. Depi yè ou espere reyisit la? Lè w ap vini gade kòmsi total egzamen ni avan ni yè, li gentan rive nan pase semèn deja e se pou mwen menm, sa se. Dakò mezanmi. Yon mesaj pou tout elèv ki sot sibi egzamen ansanm avè w la, sa l t ap ye? N ap swete pou tout elèv menm jan avè m ki sibi egzamen menm jan avè m la, se reyisi total pou yo. Se reyisi. Se etidye, travay, se reyisi la asire.